Bonjou, bonswa zanmi mwen yo. Ebyen se joudalis ayisyen an ki vin fon ti jouda avèk nou. Jodi a nou vin pale de nouvo lwa sa ke Obama pase a ki rele Haitian Family Reunification Program. Se yon lwa pou reyini tout fanmi ayisyen, moun ki te fil aplikasyon pou mennen an Ayiti, pou yo gen opòtinite pou yo vin tann rezidans la isi. Alò, se yon lwa ki te vin, ke gouvènman Obama te pase le 17 oktòb, jou menm anivèsè Jean-Jacques Dessalines nan. Kisa lwa sa ye? Ebyen, lwa sa di ke apati de janvye 2015, nenpòt moun ann Ayiti kote fanmi li te fil aplikasyon pou li e ke l ap tann e ankò rete sèlman 2 zan avan ke l ta vin gen papye legal li, moun sa vin gen opòtinite pou l ka vini isi, vin tann rezidans la e viv legalman Ozetazini. Ok. Premyèman, moun sa yo ap ka travay pandan ke y ap tann rezidans la. Moun sa yo ap ka vwayaje pandan ke y ap tann rezidans la. Epi yo estime yon apeprè de 5000 a 6000 moun kapab vin kalifye, kapab ka vini isi, vin tann rezidans, vin tann rezidans yo Ozetazini. So, kisa ki enpòtan m ta renmen nou konnen de rezidans la? Paske gen anpil moun ki pral eseye pran avantaj de lòt, ki pral di ke pral pwomèt ou m ap ba w rezidans, depi w vin fil avè m, w ap gen rezidans imedyatman. Gon seri de bagay m ta renmen nou tande klè. Ok, premye bagay pou nou konnen an, ke lwa sa p ap afekte on moun k ap viv ilegalman isi epi ki pa gen moun ki te fil rezidans pou li. Ok? Dezyèmman, se moun ki ann Ayiti, kote ke ou te gon fanmi ki te fil on aplikasyon pou ou pou rezidans, epi w ap tann, epi ki rete sèlman 2 zan pou ta gen rezidans la, se ke se moun sa yo sèlman k ap ka vini Ozetazini vin tann rezidans la. Ok? Twazyèmman, si w pa gen fanmi ki fil aplikasyon pou ou, epi w tande yon moun di w ke, o wi, depi w ban m yon kantite lajan, m ap ka fè w vini, m ap ka ba w rezidans, m ap ka fè w travay isi, pa pran pwomès sa. Pa depanse lajan nou, paske se yon lajan ki pral depanse mal. M ta konseye nou, pran konsèy yon avoka, olye ke n al, avan ke n al depanse lajan nou sou sa. Katriyèmman, lwa poko efektif. Se apati de premye janvye ke l ap vin an vigè. So, si w, m ap reprann ankò pou nou. Si w ap viv ilegalman isi, epi pa gen moun ki ap fil aplikasyon pou ou, epi yon avoka oubyen yon moun imigrasyon k ap travay nan bagay isi yo di w ke vin kote l ap ba w, l ap ba w rezidans, pa ba l lajan. Epi gon seri de, gon lòt bagay ki ka rive ankò tou. Kote ke ou t ap viv ilegalman isi, epi yon moun di w, depi w marye, depi m marye avè w, ou pa bezwen pè, w ap gen papye travay ou imedyatman, w ap gen green card ou imedyatman, se pa vre. Se moun k ap eseye manje lajan w. E m ta mande pou nou pran anpil, anpil, anpil prekosyon. Si nou bezwen plis enfòmasyon, nou ka toujou vizite website mwen yo. Si nou bezwen avoka, nou ka al nan www.haitianbusiness.com. Epi la, n ap gen yon lis avoka ayisyen ki travay nan domèn sa, ki kapab ba w bon konsèy. Ok? Kòm m te di w, m gen enpresyon se yon lwa ki fèt espesyalman pou Ayisyen. Èske nou konnen ke se le jou menm ke nou t ap selebre anivèsè lanmò Jean Jacques Dessalines, ke Obama siyen akt sa. Epi, yon lòt bagay tou, sa se yon lwa ki vin diminye fòs li. Paske, an rezime, se yon lwa, moun yo ki t ap goumen pou lwa sa, yo te bezwen ke plis moun kalifye. Se ke objektif la, yo te vle depi yon moun fil aplikasyon pou yon lòt, pou yon moun an Ayiti, epi l twouve approval la, se ke moun sa t ap deja kalifye otomatikman pou l ta vin isi, pou l ta vin tann rezidans la. Alò, Obama pa fè l konsa. Olye ke li apwouve tout moun, li di ke se moun sèlman kote ki rete 2 zan w ap tann. Se moun sa yo sèlman k ap gen opòtinite pou yo vin tann rezidans la isi. Egal a ti desizyon sa sèlman. Olye ke se 11,000 moun ke yo te prevwa ki t ap genyen opòtinite pou yo te vini, vin travay, vin ede fanmi Ozetazini, se yo estime ke se sèlman 5,000 moun ki kapab genyen. Alòs, si nou gen kesyon, kòm nou di w, pa bliye, vin tcheke nou, fè kòmantè nan website la. Ou ka toujou rele m, telefòn mwen nan email ke m voye pou nou an. Pa bliye, zanmi, fanmi, toujou fè yo konnen ke pou yo vin nan youn nan website nou yo, pou yo anrejistre, pou yo resevwa kourye sa yo regilyèman. Egal, objektif nou se pou nou edike moun. Pou olye ke se moun k ap pran avantaj de ou menm, n ap ba w pouvwa, n ap mete pouvwa nan men w, pou se ou k pran desizyon, epi lè w ap pran yon desizyon, ou pran bon desizyon. Ok? Mèsi. Se jounalis ayisyen an k ap swete nou bonswa. The Haitian journalist. Thank you.